Bonjou, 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 kòman nou ye tout moun, frè m, sè m ki toupatou, an Ayiti, an Amerik, Kanada, Lafrans, nenpòt kote nou ye a, m salye nou nan non Jezi, m di mèsi dèske li fè m gras, li leve m, e m di mèsi pou nou si nou gen chans pou n ap gade videyo sa a. Mèsi anpil pou tout moun ki pran tan yo, e m ap mande nou silvouplè pou nou subscribe. Gon ti siy nan wouj nan YouTube ki di subscribe li ekri subscribe klik sou li pou lèm ton pou lèm jwenn mesaj yo m lage yo pou nou ka jwenn yo e m di nou mèsi dèske nou pran tan nap gade videyo sa maten an map bwè yon bon ti kafe la ki sòti an Ayiti se kouzin mwen ki potel pou mwen e m rèlman renmenl m renmen tout sak sot Ayiti paske mwen m wè yo bon anpil yo natirèl anyway rezon sa k fèm leve maten an mwen di konsa ke nou wè menm zye nou anfle m pa dòmi ase yèswa. M al dòmi l te 3 zè edmi epi maten m oblije leve pou m voye timoun yo lekòl. Ou konn sa k pase? Bondye, tout, gen Ayisyen toujou di tout sa k pa bon pou youn li bon pou yon lòt. Ou konnen se verite? Sa k fè m di sa m gen anpil tan pou m fouye nan entènèt la. M gen anpil tan pou m fè rechèch, pou m chache bon enfòmasyon pou nou paske m reyèlman pa renmen Lè ayisyen rete yap pede fè manti paske moun nan gendwa pa nan yon sitiyasyon ke li bezwen yon bagay men paske w pa bezwen l lan ou pa sipoze ap pase yon lòt nan betiz lòt moun yo ki nan sitiyasyon ki bezwen ti pyès ou te gendwa nan sitiyasyon sa tou se paske Bondye fè w gras se gras li fè m ki fè m pa ladann. Men m pa ka di akoz m pa bezwen l lan. M gen dwa gen yon zanmi m pa menm konnen, m gen dwa gen yon fanmi, gen dwa gen nenpòt moun. Nou tout Ayisyen, se frè a sè nou ye. Si yo voye nou tounen, nou tout se yon sèl wout nou gen pou nou fè, Ayiti nou prale. So, si w gade w wè yon Ayisyen isit, li nan yon sitiyasyon, l ap travay. Epi lè l ap travay la, l p ap ede tèt li sèlman, l ap ede tout lòt fanmi l ann Ayiti. So, w ta sipoze kontan pou moun sa a legal menm jan avè w. Priye pou moun nan. Bondye di lè w priye pou yon lòt moun l ap regle afè pa w pou ou. Sa k fè m di konsa sa k pa bon pou youn li bon pou yon lòt la se paske mwen mwen gen anpil tan akoz de 2 zan de sla m te fè kansè ou wè bra m mwen gen sa yo rele lenfodima Bondye geri m li retire m li fè m pa gen kansè a ankò m te gentan rive nan etap 3 ou wè nan sen sa m te genyen l Yo jwenn 2 gwo kansè yo retirel. So si Bondye fèm gras m sipoze la pou m ede moun ou konprann, m pa renmen lè moun yo ap pede mete sou YouTube, sou WhatsUp nenpòt kote yo mete yap voye mesaj di konsa ke eskize prezidan an li apwouve tps se pa vre mezanmi li poko apwouve tps men se devan computer a m ye la gade mwen devan computer a wè men l nan menm map fè rechèch se nan sit imigrasyon an menm mwen ye. M ap gade la poko gen anyen k tonbe, maten an mwen resevwa on mesaj ki di konsa ke men tèl peyi, plizyè peyi ke tps yo pral ekspire, pral tèmine, gen peyi ki rele Guinée le 22, le 21 me 2017 pa yo a ap fini, gen youn ki rele Libi pa l la ap fini 21 me 2017, gen youn ki rele Sirye Leyon, le 21 me 2017, Somali, 17 septanm, eskize m, 2018, pa Ayiti li menm, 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 men se devan l mwen ye la, pa l la ap tonbe egzakteman jiyè 22, 2017, pa l la ap ekspire. 22 jiyè 2017, poko gen anyen k tonbe. Mwen anrejistre avèk imigrasyon pou yo voye mesaj pou mwen sou afè tps la menm lèl tonbe map jwenn li epi nou se premye moun kap jwenn li paske kon yo voyel ban mwen an menm moman map fè nou jwenn li li pa bon mezanmi lè w pa bezwen yon bagay pou wap inorize yon lòt moun ou konprann sa m vle di w mwen menm se sitizenn mwen ye m gen dwa pa bezwen tps la men si Bondye fèm mete m la m dwe ede yon lòt moun m ka fil aplikasyon pou nenpòt moun nan Ou konprann sa m vle di w, mwen ede moun, mwen fè 14 moun antre, 12 moun eskize m pa ka fè manti, 12 moun antre nan pou manman m, frè m, sè, tout antre manman m pa depanse yon peni, so tout sa se gras Bondye, so si m ka la kounye a la m sipoze dwe pou m bay yon bon nouvèl, m pa ka fè manti, ou konprann sa m vle di w, pitit Bondye pa fè manti, yon moun k ap fè manti e satan w ye, ou konprann sa m vle di w, m sonje lè m te timoun an Ayiti nenpòt ti dezòd ou fè, depi manman w rele w ou papa w mande w èske w te fè tèl bagay, Depi w di wi, yo ba w chans, yo di w pa fè l ankò. Men depi ou fè manti, oh my gosh, manman m, nenpòt fil elektrik li jwenn, igwaz, matinèt, whatever sa l jwenn nan sandal, l ap bat ou. Sa vle di ke m pa ka rete pou m bay manti, se verite m dwe bay. Epi pitit Bondye pa bay manti, ok? So m ap toujou rete nenpòt nouvèl mwen jwenn, m ap lage l pou nou. Men pa bliye pou nou subscribe. Subscribe, li ekri subscribe sou sit YouTube la. Pou lè mesaj yo tonbe pou m ka fè nou jwenn li. Si nou pa subscribe, lè m fè mesaj yo, li ka, ou konprann tèlman YouTube la anpil nou ka pa jwenn yo. E m ta renmen ke kon mesaj la tonbe pou nou jwenn li. Ou konprann sa m vle di w? Mwen m pa ka pran nan manti a, m pa renmen manti. So, ou konprann, so m ap toujou ka tcheke pou nou paske m la, m p ap travay pou le moman akoz de malad mwen te malad 2 zan de sla. Mwen la, ou konprann sa m vle di w, mwen toujou sou sit la, m ap toujou tcheke pou nou. Poko gen anyen k tonbe. Kon l tonbe, m ap lage mesaj la pou nou. Mèsi dèske nou pran tan nou pou nou gade videyo sa. Epi kontinye ede youn a lòt. Ou konprann, si w nan yon sitiyasyon ou wè gon frè w ki gen yon pwoblèm, si se yon plat manje l bezwen, ba li l. Si se 5 dola l bezwen pou l met gaz nan machin li, ede youn a lòt epi w ap gade pou w wè ki gwo bagay Bondye ap fè pou ou. Paske Bondye di konsa depi w ede yon lòt moun, yon pwochen, ou menm chay pa w la, e li k ap pote l pou ou. Si w moun ou pa konprann sa, e verite wi. So tande sa m di nou an, m renmen nou nan non Jezi, epi m ap toujou kontinye fè nouvèl pou nou. Rete avèk lapè Bondye. Bòn jounen. I love you guys. Subscribe, like epi share videyo a pou lòt moun ka tande. Menm lè mesaj la pa pou li, li ka pou yon zanmi, pou yon fanmi. Rete a lapè de Dye, ok? I love you guys. Bòn jounen.